pou yo pral fè yon jan, pou yo pran ekriti nou, pou yo pral mete sou Facebook. Èske nou konprann? Apre sa, batay lajenès sa tou pèdi tou. Men fò w konnen, sèl sa pou w konnen, si m te vle milyonè, m gen anviwon mwa la, m te milyonè, Morvan John Colem le millionnaire. Sa pa t ap gen manti ladan. E m t ap milyonè, m t ap milyonè nèt, sof si aprè yo te vin tire. Men batay lajenès la, li pa gen pri. Li pa sinifi milyon, e li pa sinifi milya tou. Li sinifi liberasyon, e li sinifi ke peyi a gen pou l rale yon lòt souf. M di w don nèg sa, tonbe m jodi a, gen dwa fè m, gen dwa fè e moun mwen kite dèyè k sou responsabilite m benefisye plis ke si m te la. Lebon James, nou pa ka di nou wè papa l. Hein, ti nèg k ap jwe nan Golden State Warriors lan, nou pa ka di nou konn wè papa l nan stad. Men yo sa san li. Èske nou konprann? Yo sa san li. M salye nou, lajenès. Nou tout 4500 ki anba live lajenès la, sou paj bat bravo a. Tout sa k poko abòne a paj la, like tou like li pandan w sou paj la. Paske la n ap toujou live. Tout sa tou ki poko al sou paj YouTube bat bravo a e w ap wè l make bat bravo pou lajenès ofisyèl. Ofisyèl la n ap wè l ekri official. Official la n ap wè l an anglè. E m tou mete l la nan link lan. Epi dikou n ap tou abòne a paj YouTube la. Se la pou nou tout abòne nou. Tout lòt paj nou wè k ap met Morvan John Colem nan bagay yo, tout se fake. Gen menm 250 nèg ki mete bat bravo pou lajenès. Epi tou, nou pa egare. Al sou Facebook mwen, bat bravo lajenès. Al sou Facebook mwen, John Colem Morvan, al gade kisa m pibliye. Lè m fè pòs mwen yo le maten. Nèg pa ka kopye sa yo. Ou pa egare. Vin pran la, olye ke w ap gade sou YouTube, nan fake YouTube nèg. Olye ke, men tout sa pral koupe. Men m pa renmen, m pa wè fò m pale a nèg yo avan. M pa wè mwen menm ki pral. Petèt gen nèg Ayiti e de sa sèlman l viv pou l ka fè ti kòb li. Nou pa ka chita la pou n ap fè lajenès pa viv. Paske yo pa gad zye, yo pa voye zye sou lajenès. M salye tout moun. Bon! Ann al tonbe Vilaj de Dye. Nou konnen anndan vilaj, se baz Lavalas. E PHTK fè tout sa yo fè pou yo pran vilaj, yo pa fin rekipere l jan yo te vle. E ak fè w ap wè gen de gang ki mouri o nivo de vilaj. Pataje live nou lajenès. Pataje live nou, nou gon mòd nou egoyis. Nou egoyis. Èske nou konprann? Nou egoyis. Èske nou konprann? Depi nou moute nan lòt paj moun ki p ap pale Ayiti, sa nèk pran yo, voye voye sou tout kote. Ou wè lit sa k pral mennen la? M pral kòmanse chwazi moun ki ka mennen lit la menm si nou gen 20 moun k ap gade nou. Pase nou tyen aske 20 moun k ap gade nou an, se 20 moun ki prè pou fè chanjman reyèl la. Nou vle ke 20 moun k ap gade nou an, se 20 moun ki gen testikil tout bon vre nan mitan janm yo. Nou pa vle moun ki mòlòlò. Paske gen yon seri de emisyon k pa itil vrèman la repiblik anyen, ki kite tout nèg vagabon ap manje peyi a la, nèg pa ka pale de yo, nèg pa ka site non yo, menm si gen prèv a lapui. Epi depi yo moute broup, se vin voye yo sou tout bagay mwen. Depi m gad Facebook mwen se kow, se kow. Depi m gade Messenger m se kow, se kow. WhatsApp mwen se kopye voye. Fò nou aprann tou voye sa nan vizaj nèg yo. Sètadi ke nou pa ka chita ap vin gade sèlman. Fò nou pa pè pataje sou paj pa nou tou. Pataje sou paj pa nou, voye yo lòt kote pou y al jwenn nèg yo tou. Fò nou aprann konnen ke e la pou nou fè nèg yo tande vwa nou. Nou pa bezwen pè. Sèt kesyon depi nèg ap pale ti pawòl dous, pawòl dous, n ap pataje, pataje, pataje. Non. Fò nou aprann pataje afè nou sou paj lòt nèg yo. Voye l pa Messenger ba yo, voye l pa WhatsApp ba yo. Èske w konprann? Alò, otorite. Otorite a pa renmen Morvan John Colem, paske Morvan John Colem renmen fè atak fwontal. An? E atak dous pou l ye? Ou pa wè sa yo sot fè Jean Jacques, sa yo sot fè Jean Jacques Dessalines lè Bill Blasio di ke On revolisyonè kòm Jean-Jacques Dessalines, l ap retire tèl ri nan New York, tèl boulva nan New York pou l ba l pote non Jean-Jacques Dessalines. Epi w pa wè sa medya, nèg Fox News yo fè? Nèg Fox News yo di, oh, on ansyen kriminèl, celui-là, c'est un criminel, il a tellement assassiné des blancs, il a tellement assassiné des blancs à l'époque. Epi poukisa jounen jodi a pou yo ta ap vin bay yon boulva pote non Jean-Jacques Dessalines? Ou konprann? Men nou menm tou, gen de entèlektyèl ayisyen k ap kritike konpòtman Jean-Jacques Dessalines à l'époque. Hein? Oh, oh, men Dimitri, men Dimitri Vob live wi, te m pataje l papa. Pou kouri pataje pou Dimitri Vob. Ou konprann? Dimitri Vob pale pou peyi a deja. Sa Dimitri Vob la fè? Nou fè l gen 2000 moun k ap gade l la. Dimitri Vob la bati yon lopital, lopital dè Vob. Nou wè bagay sa yo deja nan peyi a. Epi e pawòl nasyon an, pawòl libète a, hein? Nou pè, nou pè, nou pè pou moun pa wè ke nou pataje l. Talè al gade ki moun ki pataje l, ya al touye manman nou, papa nou. Tout tan e konsa nou ye. E nou k sansib pou fanmi sèlman. E nou sèl, e sèl nou k sansib pou fanmi. Men mwen m di nèg nan lit mwen mennen la a, ha, kit on frè kontan ou pa kontan, afè k gade w. 6 frè, 4 sè yo, ke nou tout mouri nèt. Lit sa pa gen bak l ap fè. Lè m pa renmen pale de bagay pitit. E kòmsi lè nèg yo ap antre nan yon antrepriz, yo pral touye moun, y ap fè plan yo, plan pou yo tiye. Gen yon nèg ki ret dèyè nèt, li di, oh, oh, mwen bliye sekirite a wi. Gen youn ki kipe, li di sekirite. Poukisa nou oblije mete l sou plan asasina a? Bon, e li mouri deja. E kòmsi yon nèg ap di m m ap mennen batay sa la, m pral pale de madanm pitit. Hein? Pa gen bagay, pa gen bagay konsa. Bon, deja konnen nèg yo ap atake w pa kou sa. Bon, kisa w pè? Kisa w pè? Nèg k ap di, monchè, tchako, fò w fè lajan, fò w... E vre. Se vre, fò bil yo peye. Èske w konprann? Fò bil yo peye. Fò bagay yo peye. Men n ap batay, ap gen rezilta kanmenm. E rezilta k plis enpòtan. Rich nan yon mwa, e l ap parèt mwen lèd tou, menm lè m al kot frè m yo. M ta al kot sè m yo, epi yo tou wè m milyonè. Èske w konprann? Se pa anyen m fè pou larepiblik, yon senp bagay, yon seri de kowonpi, annèke pran kòb peyi a, epi yo lage nan men w. Bip! Oubyen yo rele w pou ti spòt, ap lage ona dyaspora nan men w, epi konbyen kòb? 2 milyon de goud. Kisa w fè pou 2 milyon de goud sa kò w? Kòb sa yo p ap prale. Menm si moun kontan, moun pa kontan, kòb sa yo, yo p ap pase kote m ye. Tankou si m ap pale la, spòt sa yo p ap pase kote m nan. Radòt a spòt nou pou lòt bagay. Men spòt nan bagay Morvan John Colem, p ap janm gen bagay konsa. Bat bravo pou lajenès. Nou pa fèt nan grangou. Nou pa fèt nan kote nou jwenn pa gen ti gode pwa anndan kay la. Gen ti gode diri. Kounye a wè m sonje manman m. Ou konprann? M oblije sonje manman m. Ou konprann? Li sot vann, m timoun preparatwa 1, Li di m vin aprann konte kòb. Lage 50 mil dola atè. Aprann konte kòb. Aprann konte kòb nan men ti gason. Aprann konte. Chita la fò konte lajan. Mete yo pa 10 mil, mete yo pa 10 mil, mete yo pa 5 mil. Epi tou ki klas w ap fè preparatwa? Èske w konprann? Sa vle di fò w aprann konn kòb lè w wè kòb devan moun, fò pa, fò pa, pou pa tèl bagay. Poukisa mwen m toujou santi m gran nèg? E pa vre m pa gon goud. E m toujou gon espwa gran nèg tankou m santi m gran nèg. E paske chak m pral bloke, m wè yon bagay fèt epi Bondye debloke m. Sètadi si Bondye ka fè yon bagay konsa, pa lè w gade ou pa wè bagay ou pral gen epi demen lè w gade ou wè w gen bagay nan men w. Kot bagay sa soti? Èske e majisyen m ye? Enben, sa vle di gon batay pou m mennen. Batay, sa vle di sa m wè a gen dwa plis bagay pi devan. Enben, ann batay, bat bravo pou lajenès. Ou menm ki rete w ap di Morvan John Colem ap fè w pèdi X, Morvan John Colem ap fè w pèdi Y paske l atake tout moun. Nou menm objektif nou pa pou kòb. Objektif nou la pou chanjman reyèl e tout bon vre. Nou salye konpatriyòt Lolo de Inivèsite Popilè ki live e ki avèk nou la a, k ap gade live la. Nou salye Rod Joseph Epi nou salye Evens Louis, nou salye Elicia Etienne, e nou salye Jude Celestin. Morvan John Colem ki di w sa. E al mande Lucmane, li pa ka diskite.